Bon, aprè sa, vant mwen ap fè mal anpil. M al oblije rele manman m nan telefòn, pou l ret nan telefòn nan avè m, pou l pale avè m. Jiskaske vant fè mal la pase. M al rele manmi. Ok. Fò m rele manmi, pou manmi ret nan telefòn nan ansanm avè m, pou manmi ban m remèd. Ok, yon kesyon. Guys, Yon kesyon. Si m pèdi la ankò mwen menm, m ap pete koken. Paske m pa renmen pèdi mwen menm. Kisa ou potko di m ke w anvi di m? Vrè sa m ta sipoze di w lan, pou tout bon, a tout fòs ak tout raj lan, m p ap janm di w li devan tout moun sa yo. Ou ka di m li pandan telefòn ki nan men w lan. M ap kenbe l pou mwen. Ok. Ouh! Ann lanse match la. Hey! Guys, ban m di nou, m p ap deside, m p ap dakò pou m pèdi match sa la. Silvouplè. Ah! Gad yon moun ki gentan ekri m pou l di m pou m di l sa w di m nan. Men nou fè sa! M delete li papa. Ou pa bezwen delete li. M p ap fè sa. Ok. E la konfyans lan sipoze kòmanse. Atansyon. Ouais. Askil pa renmen bagay la k ap rive m la. Mezanmi! On mesaj gen ton mesaj, sa vle di pou m screen mesaj lan pou m moutre nou l. Fè m bat match la, gade. Fè m bat match lan la, m ap screen konvèsasyon m mete sou IG m nan kounya la. Nou konnen m pa jwe pou granmesi. Fè m bat match lan la kounya la. Wooh! Non. Ban m ba yon ti mizik talè, m ka tann yon voice. Wi. Tape ekran nou menm yo pataje live la. Tape ekran nou pataje live la. Pa kite m pèdi guys. Pa kite m pèdi. Pa kite m pèdi. Pa kite m pèdi. M pral efase mesaj mwen yo. M ap efase yo. Olye nou kite m pèdi, m ap fè kopi, m ap delete yo. Sa w pral fè? Hein? Sa w pral fè? E. Sa w pral fè? Kèk mesaj m t ap efase. Ah ok. Mezanmi fè m bat vwala timoun fè m bat fè m bat mezanmi pou m ka screen. Ann avanse. Wè la m santi m alèz. Wè la m santi m alèz. M trè byen. M santi m nan po m. Ann snipe, ann snipe, silvouplè, silvouplè guys, ann snipe. Nan men m. Ann snipe, ann snipe, ann snipe. Men nou pa. E jwe w ap jwe? S on jwèt. Tapè? S on jwèt, sa w di w ap fè a, se pa vre. Nan. Lè m bat, m ap konnen. Mezanmi, ann jwe nan gan, mezanmi, jwe nan gan. Lè m bat, m ap konnen mwen. Guys, jwe nan gan pou mwen. Jwe nan gan pou mwen. Poukisa w ap rele gan sa la? Ki rapò gan gen a match lan? Yo pa vle jwe pou mwen non. Ki rapò gan gen a match lan? Sa pa antre. Li pa antre. Oh! Li pa antre. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. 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 Gòl lan fini, pa vre? Ya. Mezanmi, mezanmi. Guys, ann jwe, ann jwe, ann jwe, ann jwe, guys, ann jwe, ann jwe. Li pa fè sa vre. Guys, m pa kite m pèdi. Oh shit. Thank you guys. M santi m tèt frèt wi jiska prezan. M santi m tèt frèt wi jiska prezan. Oh Jesus. Oh Jesus. screen nan. Wè, screen mesaj la, m retire l. Paske w te ka touye m la, kè m bat fò. Ok, m retire l. Retire pati sa, retire l. Pa jwe avè m, pa jwe a sa ankò, pa jwe a sa. Wi. Sa al mete l vre. Guys, guys, mèsi anpil. M pa ka. Al mete l vre. Moun nou, moun nou konnen m pa pran anyen mwen menm. Nou tande pati sa sòti. Pati mete fè screen nan. Sa sòti. Scandy. Ok. Guys, mèsi. Scan, mèsi. Pa gen pwoblèm Scan. Al fè mizik non. Alò nan studio li la, pou l anrejistre mizik lan, l ap voye kado. Tande. Fè mizik, bay moun yo plezi. Sot nan live lan, al ekri. Oh, mezanmi. And this is Steve J. An poze yon kesyon, anvan m pase mizik ou a. M pa kè non, jis pou nou konble vid aksyon yo. Ok. Pa gen pwoblèm. Poukisa, m panse ke li pa vrèman nesesè pou te live avè m aswè a, paske w pa santi w byen. Poukisa malgre w pa byen, ou ti aske pou fè live avè m? Pou te ka di sa w di an la, pou te ka wè l tou. Gen bagay ki fòkè, lè w fè yon bagay, lè w fè yon aksyon epi aksyon an pase nan van. M byen kontan w wè sa. Ou konprann? M byen kontan w wè sa. E anyen ankò. Si pa egzanp m te fè yon aksyon epi ou pa moun nan pa menm wè aksyon m fè pou li an menm, li pase dan loubli, tankou li p ap wè sa anyen menm. Men kòm ou repete l, sè ke ou wè sinyal lan, ou resevwa l, e m byen kontan sa pase nan tèt ou. Ok? Mèsi anpil. Ok. Mèsi anpil. Yeah. Guys, David Vitesse, ann focus. Fon ti fè live lan konsa non. Ok. Ou wè kòmantè yo? Pa vrèman, men sa va. Ok chérie. Alright. Ok. Avèk yon moun, ki non ki sonnen pi byen pou ou? Manmi? Baby? Mèt afè? Manmi, bebe. Non, li pa oblije pa m yo non. Just di m tankou kisa. Ok. Mèt afè. Mèt afè? Oh, m pa renmen mèt afè. M plis afè pa m. Afè pa m. Yeah, afè pa m. Ok, bon bagay cheri. Pa gen pwoblèm. Resezi w mwen silvouplè. Ok. Resezi w, resezi w, resezi w. Pase l pou ou? Ok. Nice night. Guys, pa kite m pèdi. Ok, men la. Guys, snipe. Ah? Guys. Jodi a, kot. Kòman mizik sa rele? M konnen Magic fè l wi men tit la kot sa l ye? Jou dega. Jou dega? M just renmen l. M renmen l tou wi. Mèsi. Thank you madam. E kijan Dekòs? E pa figi Dekòs m wè nan top la lòt bò a la? Non, ou kwè? Non, e pa li menm. E pa li menm. M wè moun yo di li k ap touye m lòt bò a la. Yeah. Kesyon. Kesyon. M di w sa deja, ou pa bezwen pè. Ou vle gen mennaj? Ou vle pa selibatè ankò? Sa pral depann de kòmsi sa ou pwopoze m. Tout moun te fèt pou yo gen mennaj. Ou menm tou. Moun ki chwazi ret selibatè pou yon bout tan. Paske yo pa jwenn yon moun ki nan gou yo oubyen ki nan avantaj yo. Paske tout moun ap chache yon fason pou yo pa tris, Men epi ou pa brize, tankou mwen menm la. Otomatikman m jwenn yon moun ki nan sans mwen, m better gen mennaj. Ok. Èske ou konprann? Dakò. Yeah. Yeah. M anvi poze kesyon tou mezanmi. Ah. Sa k fè m la timoun? Toto poze kesyon. M anvi poze kesyon men m pa poze kesyon mesye. Ah. Yo pase yon papye deja tankou èske gen moun ki te antre nan vi w deja kòmsi ki fini avèk sa? Wi. Kijan w ye pa rapò avèk tristès sa w pa rapò avèk kou sa w nan moman la? M ok. Ou sikatrize? M ok. Ok. Kontan wi. Yeah, m ok. Sa va. Paske m wè kòmsi m wè w gen konpasyon pou mwen aswè a. Kounye a w pral fè m anvi gen vant fè mal pou toujou gen konpasyon pou mwen. Ou pap dakò, ou pap dakò pou gen vant fè mal toutan. Ret gade pou wè. Ret gade pou wè. Ou gen fi k fè manje pou ou ki fò di chamo. Oh chamo e nan manje, mwen m panse se yon bagay ki ka fèt a distans tankou yon moun, moun nan ka viv Sendomeng epi moun nan usa epi li fè yon cham a distans. Yo toujou di kòmsi moun ki manje moun nan toujou vin nan antèman l. Tèt chaje. Ou konprann? Ok. Pa gon moun k ap frape a distans. Oh. Ok Rodney. Zanmi. Ok. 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 Ok Dede. Rete. Ok Dede. Talè a. Kijan sa rive sou le fè ke kòmsi nou fin fon live tankou e bizarman nou kwaze sou entènèt la nou fon live and nan demen oubyen nan menm sware a ou wè tout moun ap kole nou ansanm ap eseye mete nou nan yon istwa kijan sa rive sou èske sa fè w regrèt dèske ou te fè live la ansanm avè mwen oubyen an kèlke sòt ou di ok but kijan sa rive sou kijan w wè sa pa rapò avèk tout pòs yo tout sa. Ou pran l nòmal. Nòmal. Ou pran l nòmal. Li pa deranje w nan okenn sans anyen menm? Non. Li pa deranje m non. Li deranje w? Se konsa jwèt lan jwe, ou pa gen dwa poze m kesyon. Tankou si m bat, m poze w yon kesyon, ou pa ka tounen m kesyon an. Ok, ok, ok. Ou ta renmen konn sa deranje m? Poukisa? Pou pa fè sa ankò oubyen pou pa fè sa ankò oubyen pou kontinye fè sa? M bezwen konnen. Poukisa? Pou m konnen! Poukisa? Bon, ou te poze m kesyon an, poukisa ou te poze m kesyon an? Pou m konnen si m mèt kontinye pale ansanm avèk ou nan live oubyen evite w, because m pa ta renmen mete w nan yon pozisyon ki mal. Ou konprann? Pou m konnen tou. Yeah, men poukisa ou bezwen konnen ou menm? Pou m konnen si sa deranje w. Lè w gade m wè sa deranje m? Sa w panse? Ban m yon ti avi, san w pa konn avi pa m. Daprè ou. Daprè mwen, m wè sa pa deranje w. Ok. Yeah. Ok. Voye match lan non. Ok. Rodney! Dede, mèsi anpil. Guys, guys, tape ekran nou pou mwen pataje live la. Peyi yo fòn jwe, fòn. Fly manke fè la wi. Pa fè fly. Manke al rele w la wi. Telefòn. Non, pa nan telefòn. Manke al rele w nan non w. Like, pa kòmsi Bibi a non. Yeah. Manke fon fly wi. Oh. M pa tap ka jere sa. Pa fè fly. Non, pa enkyete w. Ok. Yeah. Kijan kòmantè w yo ye lòt bò a la menm? Sa kap di ladan yo? Li de twa pou mwen. Gen moun ki di nou konprann. Kisa ankò? Gen moun k ap ri. Ou manke di afè pa m. Gen moun ki di ou manke di afè pa m. M santi kòmantè sa te anlè, w al dèyè l? Non, li pa anlè. Gen moun k ap ri. Gen moun ki di ou renmen l. Wè. Gen moun ki di èske n ap renmen. Hein? Ok, ann fin li. E kòmantè sa ou jwenn lòt bò a? Wi, ann fin li. Wi, m fini. E kòmantè sa ou jwenn lòt bò a? Wi. M fini wi. Moun yo kòmantè yo twòp pou mwen. M fini. Ok, ok, ok. Bref. Pa bliye mezanmi fèm bat match la paske m anvi poze kesyon. E si nou pa fèm bat, map, e menm si bat, si nou pa fèm bat, map vire jwèt lan nèt wi. Guys, guys, pa kite m pèdi ankò. Pa kite m pèdi. Guys, tape ekran nou pataje live la. E voye flè pou yo ka bay speed challenge lan. Thank you. Thank you. Ou fè mal la amelyore? Kòman? Lòt fè mal la amelyore? Li la tou piti, tou piti, tou piti, tou piti, tou piti. Ok, se byen. Yo rete. Aprè kou m kòmanse santi m nòmal nèt, ou pap ka sipòte m la menm. M ap anlè. Ok. Yeah, kijan w ye? Pandan defi vitès la, nou ka fè ti pale, pa vre? Wi. Kòmsi, kijan w ye anndan yon relasyon? Èske w se moun ki bay pwoblèm nan? Èske w se moun ki kwè nan kominikasyon an? Èske w se moun ki pi cho a? Ki tip de moun ou ye anndan relasyon pa w? M se moun ki kwè nan kominikasyon an, m se moun ki pi cho a, e m se moun ki bay pwoblèm nan. M tout. Ok. Sa poko janm rive w kòmsi ou renmen avèk yon gason, nan tout sans, nan tout sans ou vire gason an, li pi wo pase w, m pa pale nan ran sosyal non, tankou nan cho, nan tout bagay yo nèt, tankou lè w panse w konnen anpil bagay epi moun nan vini, li di w potko konn anyen non, fon ti chita e timoun ou ye, ban m aprann ou, kòmsi de seri de bagay ou pa t konnen. Yeah, sa rive. Sa rive w? Ok. Yeah. Èske w santi kòmsi gen de bagay ou poko fè? Wi. Pa nan lavi an non, nan relasyon. Wi. Tankou kisa? M a di w yon lòt lè. Non, pa fè sa. Ou konnen kesyon yo. Prive. Kounya? Prive. Non, pa kounya. Non. M pa renmen. M se yon moun m tèlman gen kesyon nan tèt mwen. Ou di m lòt mwen pa fè sou sa. Pran sa lòt. Pa fè koken non. Non. Pa koken. Poukisa w ap kouri pou kesyon sa la? W ap fè m poze w gwo kesyon kounya? Dizon ke an atandan m bat. An atandan w bat, guys snipe. Guys snipe. Guys snipe. Snipe. Sa w gad la? Ou gad jan m ap pèdi? Men nou kite m pèdi. Mwen ap pèdi. Sa TikTok wait. Ok, TikTok genlè fè kesyon an evolye. Men m bat, pa vre ou wè m bat? Wi ou bat. Verifye mwen silvouplè. Ou bat. E byen. Ou kwè ou kwè sa? Byen. Ok. Anpil moun rekonèt ou kòm yon bon aktris. Mwen menm, mwen rekonèt sa. Paske depi aprè Kilè n te fè live la? Nou gen 2 jou depi n Jodi a. Yeah. Ki jou l te ye? Ki jou? Yè sèlman nou pa t fè live. Non, lendi, lendi, ok, lendi an. M pran san m, m al fouye tout bagay ou yo nèt. M al sou Instagram, m al fouye, m al sou TikTok ou, m desann anba. M al gade bagay YouTube ou, a di pou m verifye moun nan anvan. Konprann? So, m konnen w se yon bon aktris e m ap tou pwofite felisite w pou sa, ou gen yon bon talan, m espere le fè ke ou USA kòmsi ou al lekòl pou sa oubyen ou konprann epi ou rantre sou sa, epi pou m wè w k ap briye ladan l, epi bon bagay. M pa fè djòlè pou m di oh se ou konprann? So, yes. Kesyon m nan, men sa l ye. Imajine w, mwen se mennaj ou. Ok. Imajine nou. Ok. Ok, di m sa w wè. Like, e sa fè m te evoke ke w se yon bon aktris, m panse ke ou ka di de seri de bagay, konprann? Di m sa w wè. Ok, imajine Toto se mennaj mwen. M imajine m ke m ap fè anpil jalouzi. M imajine ke nou ka gen yon bèl relasyon. M imajine m Toto se yon moun ki cho. Trè cho. E an menm tan, li pa twò jalou. Li gen cham. Li toujou vle pale nan telefòn avè m. Se vre nou gen yon relasyon long distans. Men li toujou montre ke li prezan. Fim nan fini la. Dakò. An pasan, Kiyès ki bat? M pa konprann match lan non. M pa wè anyen non. Sa k pase? Ou menm ki bat li, li just te la twò lontan epi l ale. Ah, ok, ok. An pasan, m trè jalou. Trè trè jalou. Menm two. Imajinasyon sa pa kole ansanm avè m. M trè jalou. Trè trè jalou. Yeah. Epi ou te di m cho, m twò cho. Men fò ajoute, e trè trè cho. Oh, trè trè cho. Yeah. Ah, ok. Dakò. Trè trè cho. Yeah, trè trè cho. Fò mete aksan sou sa pou mwen, silvouplè. Mwen mete l yon kote. Trè trè cho. Yeah, make l. Mete trè trè cho a. Wi. Trè trè cho. Pou moun m renmen, byen si. Wi. Make sa, mete parantèz lan pou mwen, silvouplè. Trè, trè trè cho. Pou moun li renmen. Wi. Ou mete moun li renmen an an parantèz. Mete presizyon. Mete presizyon anba. De la part de. Presizyon, talè, pa prese non. Yon. De la part. N ap mete espas, talè, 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 talè. Espas. De la, ok. De la part. De. De. De ki? Toto. Si w met Toto a, m voye match lan ale kounya la. Sa pou m mete? Sa pou m mete? Ok, m ap mete yon bagay ke w pa konnen. Pa ki lèt, pa ki lèt li kòmanse? B. Ok. Yo pa met bourik non. Yo met de la part de bourik. Non. Ok. A bourik. 25 moun, 25 flè. M kòmanse, ou kòmanse, ou kòmanse montre m kèlke ti bagay la wi. Ou wè m pa mande w ankò, 25 moun, 25 flè. Ann avanse, ann avanse. Se pa konsa? Wi, ann avanse, ann avanse, ann avanse, ann avanse, ann avanse. 25 moun, 25 flè. Moun bò isi gwo mòd, fè m jwenn e fwa 2 a epi lè epi yo gade l nan, y ap gad fwa 2 a nan zye. Sa yo pa vle pa bay li yo pa jwenn li. Guys lè 25 moun mezanmi ke tout moun sa pa ka jwenn 25 moun. M jwenn pa m nan wi. E pa vre m pa jwenn li. Ou jwenn paw la? Non. Pa bay manti. Non m pa jwenn li. M jwenn pa m nan wi. Ann avanse mezanmi. Oh fwa 3 wi. M pa jwenn pa m nan guys yap touye m. Rodney. Yo touye m. Rodney. Mezanmi tout moun nèt prete m kado ma remèt nou l. Tout moun nèt prete m kado nan fwa 3 sa. Prete m kado nan fwa 3 sa. Tout moun make kado yo voye ban mwen. M pa dwe di mezanmi. M pa dwe di, m pa dwe di. Bèl jwe. Jwe, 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 guys. Jwe pou mwen. Ooh, yo touye m. Nou kite yo, nou kite yo touye m. Mèsi, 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 mèsi. M ap remèt ou l, tande, m ap remèt ou l. On lòt moun pandan segonn sa. Gade, tout sa n ban mwen nèt, m ap pase remèt. Tout sa n ban, gade, prete m kado nan moman nan fwa 3 sa la. M ap pase remèt. San pwoblèm, m pa dwe di. Wè moun mwen yo pa jwe pou mwen. M pa dwe di, m pa dwe di. Mèsi anpil guys, mèsi anpil. Dizon ke m bat. A ou bat. Èvè jan ou bat. Donk ou admèt ke m bat? Wi. Kanpe match lan non, kanpe match lan, kanpe match lan. Non m pa ka kanpe l tan li fini. Ah ok. Ou pa egare non. Tan li fini. Guys. Guys, menm mi mwen pa fè non guys. Ou pral jwe aprè live ou pral jwe? Ou pral. Ou ap fè cho a? M pa kwè non. Aprè sa map tou ale, vant m ap fè m mal. M pa alèz. Do m ap fè m mal, vant m ap fè m mal. M gen tout pwoblèm jodi an la. Ok. M ap m gen randevou pou m jwe. Se vre? E m ap pase. Vin gade w k ap jwe. Jwe. Tande? Wi, jwe. Wi. Konbyen match w ap fè konsa? On 7 pati oubyen on 8. Dizon 6. 6? Ok. M ap pase vin gade w k ap jwe 6 match. 6. Dakò. Ou genyen wi. Of course, m genyen. Aksyon verite aksyon. Èske ou ka al chanje w pou mwen silvouplè? Talè, talè, tann, tann. Pa melanje bagay yo. Ou di aksyon verite epi ou tou reponn aksyon. Aksyon verite aksyon. E mwen pou reponn. Bibi. Cheri. Babe. Toto. Di aksyon silvouplè. Aksyon verite. Aksyon. Ok. Ou ka al mete kolan sou ou silvouplè. M pa vle l long non sèt fwa si. Li ka rive nan jenou, but fò l pa kouvri tout pye w nèt. Ok. Yeah, m ap tann ou la, ok? Ayuda a proteger.